Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a nou antre nan paradi terès ou ankò avèk yon lòt videyo. Mezanmi, videyo sa se de trayizon li pale. Se MK ki trayi Fednaelle. Anvan nou ba w tout enfòmasyon sou dosye a, pase abòne, like e pataje pou nou. E pa bliye kòmante sou dosye sa tanpri silvouplè. E pa bliye pataje. Ou menm ki pa konn kijan pou abòne, pa di m derespektan, w ap annik klike sou ti klòch la, w ap aktive l, lè sa w ap kapab jwenn tout videyo Fednaelle fans yo a lè. E pa bliye lage l nan tout gwoup pou nou. Ann swiv avèk mwen kòman e kijan MK trayi Fednaelle. Mwen di w kòman m santi m wi. Cheri lè sa gon grenn bagay ou ka fè cheri gon grenn bagay ou ka fè pa okipe wè tout ou okipe yo ou just limen yon limyè sou yo ou ba yo vizibilite donk tip de vizibilite sa yo medam pa bay moun ni. Non mwen m pa pral nan joure m pa pral nan joure men pafwa bagay yo konn frase m pap baw manti yo konn frase m pafwa m konn ap di m pa ka figi piblik pase mwen menm m konn ap mande mwen menm se pa mwen yap fè sa non m konn ap mande kòman Fedna santi l lè konsa kòman l santi l mwen e pa mwen menm kap pase doulè se pa mwen non yap fè sa map mande kòman l santi l bon men yon lòt pwen map pran ankò m pran ankò make yèswa Diwens poste yon bagay kote moun ap atake l poutèt yo pa ka pran paj Fed la. Kounya la. Fed se yon kòmantè li di Lagonav li sòti si yo pran paj li la fè yo ba l non malfektè a pou bon. Pou maten an Jean Berline pa wont li fè pòs èske Jean Berline kap menase moun nan? Si w wè Jean Berline pa ka reponn konnen Jean Berline ki dèyè fake paj la maten. M di ah Jean Berline fè moun sispèk li. Si Fedna pale li pa pale avèk moun li pa site non moun. Ou pa gen dwa pou vin fè pòs maten an. Jean Berline, Jean Berline li menm, Jean Berline ap fè tout bagay. Promo di nou anmerde FBI li bloke nou. Hein? Gon moun ki di se FBI ki bloke w wi, An nou pa joure, an nou pa joure. Non mwen pa sou FBI, menm si FBI te bloke m e Claro Media ki te fè live la. Fò m ta jwenn live la maten. E pa sou paj FBI live la te fè, ti cheri. Ah, ok, Se Claro Media ki fè live sou paj li a. M pa konn si Evelyne te fè yon bagay pou m pa fè live la tou. M te konprann. Ebyen, pou jan ke demwazèl la te desann misye, misye, sa misye fè nan grann premyè ki te fèt avan yè la pou Sè Nathalie an, m pa twò rapid. Misye al pase nan cho a ankò. Ou wè sa m di w la, se yon tèt ansanm ke yo bezwen. Nan, wè, alò, wi, bagay Caonabo, ekskize m. Se yon tèt ansanm ke yo bezwen kòmsi pou yo ka jete yon sèl moun. Mwen m mande ki kouraj nèg sa yo genyen, gen kèk bagay pou yo kanpe pou yo fè l. E poutan, gen anpil nan yo ki konn verite. Gen anpil ladan yo ki konn verite. Ou wè sa m di w la? Gen anpil ladan yo ki konn verite. Bon, tèt ansanm ou tande a maten, e pou yo jete yon sèl moun, frè m. Se sa l ye. Se sa l ye. Mwen menm, objektif live sa aswè a, se ke pou anpil fanmi pa gade moun, kòmsi pa okipe moun k ap pale, fòk yo rete fokis. Ou wè sa m di w lan, fòk yo rete fokis. Dayè, m pa renmen monte live. M pa renmen monte live pou sa. Wi, ou pa renmen. Mwen, lè w di m monte live la, m tèlman kontan m pral monte live la, m kontan. Gen kèk bagay sa nou p ap ka pran ankò nan men moun, nan men moun rezo sosyo. Yeah. Mezanmi, pale non reyalite. Non, mwen m ta pral di ke lòt bagay mwen wè ankò Maken, mwen menm pafwa mesye, m konn ap poze tèt mwen kesyon, mwen di kèt mesye, èske pafwa oubyen lè lap manje. Konbyen fwa, konbyen fwa Fed mòde po bouch li? Pitit? Pafwa, pafwa map poze tèt mwen kesyon sa wi, mesye. Paske lò, lè m vire sou rezo sosyo a, chak kote m tande Fed, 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 Fed. M di kèt mesye, moun ap site non l. Yo, mwen m twouve sa yon ti jan parèt raz. Maken se efò nap fè, chak moun ap fè efò. Monchè si m twouve Maken depase m, mwen oblije fè tout sa k depan de mwen menm, m oblije travay plis. Sa ka rive m pa ka depase Maken, men kanmenm, wi m ka dezyèm oubyen m twazyèm. Men, ou konprann? Men m pa oblije rayi l pou sa, men m pa oblije vle mande lanmò pou li. Men pa kont, mwen son bagay konsa k ap rive sou nèt la, men sa raz anpil, men. Konprann? Vrèman. E ou konn yon lòt bagay, sa e mwen menm ki di sa. E pèmèt mwen di konsa, e guys, si Fed te yon moun, ou di l fout li di w mèd, moun yo t ap poze wi. Non anyen di paske gen ayisyen se pou sa se konsa yo ye menm e si Fed te yon moun lè w di l fout li di w mèd m ba w garanti moun yo t ap poze w. Non. W ap wè Fedna kounya Fedna lontan an vrèman diferan. Fedna lontan depi yon moun te di yon bagay li konn toujou reponn men kounya li grandi serye. Tout sa moun ap di de li yo li pa janm reponn. Si se te lontan Fedna t ap reponn. Fedna t ap reponn si se te lontan men kounya li grandi. M renmen jan l ye a. Li yo sal kò yo sal kò yo kite yo sal kò yo. An pasan men Maken, yon voice ki ap sikile la, sa w panse de voice sa? Nan tout voice yo ki voice? Oh ou pako tande voice mwen pap bay m pap site non depi m di w ti bout yon non ki nan JS la kap pale konsa m pa konn si w tande voice sa se li Mwen te tande Wi sa w panse de li? Se pa yon bagay mwen two sène M pa two sa menm si misye ap fè tout. Deja fini. M di w pa wè lòt la, lòt ou wè ki te fè feyton actrice de l'année a. Se rèv feyton sa ki kraze bouda manzè plis sou entènèt la. E gon ti dam ki te jwe nan feyton an men li pral fè feyton pal la, manzè kraze, manzè kraze. Ou wè manzè a dèfwa ap pale lap fè bòz lap di moun yo pa fè pa fè feyton, kite yo fèl. Pou mwen yo, nou menm ansanm avè yo sak pi sak pi gen pwisans sou entènèt la. Kite yo fè feyton. Yo ka fè sa yo vle. Ou mèt kite yo fè sou mèt yo yap kraze bouda yo ap kraze sou entènèt yo kite yo fèl. E m gentan wè mesye k rele nou an li gentan wè l kraze li ta renmen lòt mesye yo kraze menm jan avèl. Egare l ye. E kite yo fè feyton. Kite yo fèl pa ansanm ak Fednaelle pandan MK ap trèt Fednaelle anba anba. Pandan lap trèt li anba anba. Mwen menm map swiv misye kèk tan sa. Kèk tan map swiv misye. Depi kilè map swiv misye? Depi lè relasyon an vin avèk Fednaelle bagay pou l te fè relasyon an tounen sou pye ankò. Fednaelle genlè pa dakò. Li tonbe nan jwe fanatik yo. Sa vle di nou menm ki fè relasyon an yo nou pa vle nou ansanm ak Fednaelle tounen. Depi lè l lage nan kò nou. Depi lè l lage nan kò nou. Depi lè map swiv misye m di oh kòman fè kot misye te lè lòt la tap vin lage tap vin sal lòt la sou entènèt la. Kounya pou w vin tounen bon ralis wap vini bay moun wap vin fè moun la moral la. Depi lè a map. Misye te eseye defann tèt li, li te fè konnen ke l te di misye non piga l li menm. Wi, enben li pa ka tande. Pa gen pwoblèm non, li te di non. Li te di non an koulis. Li pa t di sa nan live. Men se pati pa l la li vin fè live. Wi. Enben si lòt la pa ka, si lòt la pa vle tounen ansanm avèk lòt la, ou pa ka jwe fanatik Fedna e sou lòt fanatik Fedna ap mache. Nèg yo ipokrit twòp. Wi, depi lè a. Nèg yo ipokrit twòp. Nèg yo ipokrit anpil. Pa rele di, pa pale sou sa, di anyen. Tout sa yo fè Fedna moun pa di anyen. Men se yon lòt bagay ki pase. Non, y ap report, y ap Wi, y ap report, e verite k ap, e bon ti verite k ap pale la. Y ap report Marckendy. Tout sa son mouvman lach. Sa ki te bèl. Si w t abitye monte live, live la tap gentan desann wi. Se paske w pa abitye pran frap pandan w live wi baz. Tout sa e kou lach li yo ye granmoun, kou lach. Bon yo pa entelijan vre non frè m. Se pa vre yo pa janm al report live yo yo menm. Yves mwen gen kèk map fè w wi ou mèt fon ti desann li si gen paske bon aprè. Wi gen kèk moun la met bezwen pale tou. Ya ya map eseye pran kèk ladan yo.